Bonjou lemond, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Nou di w byenveni yon lòt fwa ankò sou Dappiyanp TV, tankou w konnen l deja. Dappiyanp TV se ma connaissance au service du monde. Nan videyo sa a n ap pase la, w ap wè kòman, enben, moun ki te enskri an liy nan pou antre nan lame Dayiti yo, enben, yo kòmanse ap resevwa pyès yo. Ou menm ki pa t pran sa a tan, enben, se pa fòt nou, paske nou toujou enfòme w pou fè w konnen pou al depoze, enben, pyès ou lè w te gen pou al depoze l la. Paske nou te toujou di moun yo, videyo yo, lè nou lage yo, sitou abòne ak paj la epi aktive notifikasyon pou kapab, enben, konnen ki lè pou fè tout bagay. Paske dèfwa nou menm, moun rezo sosyal sa yo, nou pa abòne, nou pa like videyo yo, epi nou pa pataje yo. Sa vle di, sa vin rann enfòmasyon an li pa rive jwenn ou a tan, paske ou pa t abòne avèk chèn nan. Men, la a, se pyès, enben, k ap, y ap resevwa pou, enben, kowòt, enben, militè sa a, yo menm, yo pral mete yo nan antrènman pou yo menm, yo kapab vin militè. Ou menm ki ta bezwen enskri nan lame Dayiti, oubyen ou ta bezwen gen enfòmasyon sou lapolis, ki lè ap gen enskripsyon, ki sa k gen de nouvo, enben sa pou fè se abòne avèk chanèl sa a. Abòne ak chanèl la epi aktive notifikasyon pou kapab, enben, konnen tout sa k ap pase nan zafè lame, lapolis epi BSAP. Antouka, mezanmi, nou te toujou di w se pye kout, pran devan. Yon lòt bon koze ankò, se ke, enben, Ayiti bay Repiblik Dominikèn pyès monnen l kenbe la a, paske prezidan Repiblik Dominikèn nan, Luis Abinader Corona, li te envite Ayiti pou vin patisipe nan envestiti li, paske misye reprezidan ankò pou Repiblik Dominikèn. Men pa bliye, yo te fèmen tout espas ayeryèn, maritim, tèrès avèk Ayiti pou avyon Ayiti pa kapab vole vin nan Repiblik Dominikèn. E sa ki ta vin fè ke, enben, Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, e menm Premye Minis Garry Conille, yo menm, yo di yo p ap mete pye yo an Repiblik Dominikèn toutotan, enben, se pa restriksyon sa yo ki leve. Mwen, m wè se yon bon bagay paske yo pa ka ap mande pou Ayiti vin patisipe nan afè yo. Poutan, avyon pa ka sot Ayiti pou vin Repiblik Dominikèn. Si yon moun bezwen vin an Repiblik Dominikèn, se Miami pou l ale. Lè l rive Miami, pou l pran avyon pou l vin an Repiblik Dominikèn, yon kote la ki a 45 minit avèk nou. Sa vle di, m panse sa a, Konsèy Tranzisyon an fè yon gwo kou, nou felisite yo, paske fòk, enben, Repiblik Dominikèn li menm, li fè bagay yo byen e gon respè, enben, Ayiti li menm, li merite. E anpil lòt peyi toujou tankou Lachin rejte, enben, pou yo ta vin patisipe, prezidan Lachin nan li menm li rejte pou l ta vin patisipe, li pwomèt yo l ap voye yon reprezantan. Anpil moun ap ri Abinader, Abinader yon ti peyi zwit tankou n ta ka di l, enben, konprann li ta ka, enben, fè debake prezidan Xi Jinping, sa vle di prezidan Lachin nan, youn nan gwo potanta mondyal yo, sa vle di nèg yo la a, y ap jwe wo. Men, malerezman pou misye, enben, prezidan an di li menm, li p ap mete pye an Repiblik Dominikèn. Alò, se sa, e nou te pote enfòmasyon sa yo pou ou jodi a, e n ap rewè nan yon lòt videyo ankò.